Ou gran Senyè, se toupatou sou latè. Mon âme dit jan ou gran, ou gran, mèsi, ou gran, ou gran, ou gran. Se toupatou sou latè. Mon âme dit jan. Lapè avè w. Ban m fè sa k nan mwen menm pou m preche w. Lik chapitre 12. M kite tèks pa m nan, sa m prepare pou m te preche jodi a. Ban m ale selon jan Bondye met sou kè m. M ta renmen si mesye yo kapab fè sa, ou gen Bib la, Lik chapitre 12. M pa janm regrèt on jou nan vi m te rankontre ak Bondye. Lapè avè w? Janm regrèt on jou nan vi m te rankontre ak Bondye. M ta renmen Bib ou nan men w, timoun mwen, Bib ou nan men w. Lè Bib la nan men w, m ap li pou ou Lik chapitre 12. Lik chapitre 12. Ou jwenn ni? M ap li pou ou, kòm ni poko, ah bon, men l gentan sou ekran, vèsè 13. 12, 13. Y ap mete pou ou, li enpòtan. 12, 13. 12, 13. Lik chapitre 12, vèsè 13. Ok, men kounye a ou kapab gade ekran, yo mete l sou ekran pou ou. E pandan mwen menm m ap li l pou ou. Men sa m ap mande w pou fè, chak kou yon moun kanpe nan pòt la, l ap deranje m, fè yon jan ba l chita. Men moun kanpe nan pòt la, fè yon jan ba l chita. Lapè avè w, gen plas, fè yon jan, ou pa bezwen jennen, se pou ou m kanpe. Y ap mete w chita. Depi w wè sa, fè yon jan ba l chita. Ban m li kounyela. Men Lik 12, men sa l di. Quelqu'un dit à Jésus du milieu de la foule, Maître, dis à mon frère de partager avec moi notre héritage. Jésus lui répondit, Ô homme, qui m'a établi pour être votre juge ou pour faire vos partages? Puis il leur dit, Gardez-vous avec soin de toute avarice, car la vie d'un homme ne dépend pas de ses biens, fût-il dans l'abondance. Et il leur dit cette parabole, la terre d'un homme riche avait beaucoup rapporté, et il raisonnait en lui-même, disait, Que ferai-je, car je n'ai pas de place pour serrer ma récolte. Voici, dit-il, ce que je ferai. J'abattrai mes greniers, j'en bâtirai de plus grands, j'y amasserai toute ma récolte et tous mes biens. Et je dirai à mon âme, Mon âme, tu as beaucoup de biens en réserve pour plusieurs années. Repose-toi, virgule, mange, virgule, bois, virgule, et te réjouis. Mais le Créateur lui dit, Vagabond que vous êtes, cette nuit même, ton âme te sera redemandée. Et ce que tu as préparé, pour qui cela sera-t-il? Il est ainsi de celui qui amasse des trésors pour lui-même et qui n'est pas riche pour Dieu. Parole du Seigneur. Lapè avè w. Mete men w sou kè w kounye a la, tout moun ki nan asanble a. Repete pawòl sa, Senyè, pale ak kè m. Ban m lespri pou m konprann, pou m mete an pratik. Amèn. Plizyè teyolojyen avanse, eridi avanse, lè y ap pale de doktè Lik, men sa yo toujou di. Yo di konsa, doktè Lik devanse tout lèzevanjelis pou sèzekriti, li depase lòt yo, sitou lòske ou li Les Actes des Apôtres. Yo toujou mete doktè la nan yon nivo trè elve. Men lòske nou vin konprann lapawòl, nou efase lateyoloji, nou pran lapawòl, nou vin konprann doktè Lik pa devanse pyès moun. Doktè Lik konplete lòt mesye yo. Si ou ka fè on bagay m pa ka fè l, ou pa devanse m pou sa, ou konplete m. Di moun bò kote w la, ou konplete m. Di moun bò kote w la, ou konplete m. Lapè avè w. M pa kapab jwe kibòd la. Men m ka preche. Misye konplete m. M pa devanse l. Li konplete m. Sa k bale legliz la a sa k ap preche a, youn pa devanse lòt, men youn konplete lòt. Lè w dirije, moun beni, ou fè etid, moun beni, ou fè on lòt travay, moun satisfè. Nou youn pa devanse lòt. Di moun bò kote m nan, ou konplete m. Ou konplete m. Lè nou vin konprann li konsa, nou pa batay, paske nou youn konplete lòt. Ou pa ka al fè misyon, m al fè misyon pou ou. M pa devanse w. Men kisa? Mwen konplete w. E lè nou vin wè l konsa, nou youn kapab satisfè avèk lòt. Doktè la li ekri, a chak fwa Jezi deplase, gen yon foul moun ki deplase avè l. Men pa bliye, foul la divize ant li menm. Kijan foul la fè divize? Paske chak moun nan foul la, la pou yon bagay diferan. Chak moun gen yon bi, yon bagay yo diferan. Men, nan foul la, nan epòk sa a, nou kapab di, te gen dwa pa t gen adoratè, men te gen obsèvatè. Obsèvatè ki te gen nan epòk sa a, pa bliye, y ap wè tout sa Jezi fè. Doktè a ekri, gen moun ki wè Jezi bay manje, fè avèg yo wè, e gen moun ki wè Jezi gen bon kè. Du milieu de la foule. Swiv sa m pral di w la. Selon mesye ki gen gwo brenn yo, yo di konsa, se te yon ti frè. Paske, men sa l di. Li di, Jésus dit à mon frère de partager avec moi notre héritage. Selon la loi juive, lòske yon papa mouri, eritaj la dwe ale avèk gran frè la. Sa gran frè la ki dwe pataje eritaj la, e ti frè a remake gran frè a pa ba l anyen. E piske Jezi gen bon kè, li di Jezi, di a frè m nan pou l pataje eritaj fanmi avè m. Li pral sansibilize Jezi pou Jezi kapab fè frè a pataje eritaj la. Li panse li fè yon bon djòb e Jezi vire, Jezi gade l, li di, Jèn gason, ki moun ki te di w Papa m voye m la pou m fè moun pataje byen? Se pa djòb sa Papa m voye m fè. Kounye a, ti frè a santi l pran yon kou. Paske Jezi pa mande frè a pataje eritaj la. Kounye a, gran frè a santi l kontan paske Jezi pa di l pou l pataje eritaj la ak ti frè a. Kounye a, Jezi fè yon lòt kout volan pou l di pawòl sa a. Nan tèks orijinal la, li di, Gardez-vous avec soin de toute avarice. N ap retire le vèb garder, n ap mete le vèb veiller. Veye tout moun ki ava. Paske nan avaris, ou wè le mo kisa? Ava. Depi on moun ava, li pa janm satisfè. Lè on moun ava, toutotan l genyen, li bezwen plis. Lè on moun ava, menm lè l gen kay sa a plen lajan, li p ap janm satisfè, paske kisa? Li ava. E jodi a, se koz ava sa a ki fè levanjil pa ka preche. Paske gon seri de moun ki trè ava. E gon mo m tande moun ap di, plizyè pastè ap di, malgre m se evanjelis, m gen de frè, mwen refize di sa. Se lè m tande yon moun di, o, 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 mesaj la kapab kraze legliz. Se pa vre. Mesaj Bondye pa kapab kraze legliz Bondye. Non! Ki mesaj moun yo pè depi w preche l kè yo kase a? Men mesaj la wi, ki te adiltè wi. Ki te pran fanm anndan legliz la wi. Ki te grate men medam anndan legliz la wi. Se ki te vòlè anndan legliz la wi. Depi w kòmanse ap preche ki te vòlè, ki te adiltè, yo di w o w ap kraze legliz la. Sa vle di tout moun legliz la se adiltè yo ye? Depi w kòmanse ap preche ki te vòlè, pa vin di bagay sa a, moun legliz ap kite legliz la. Tout moun legliz la se vòlè? Sa vle di, si w vòlè, se pou w vin chita la, pou yo preche w levanjil, pou w kite vòlè, pou w al nan syèl. Si se fanm moun ou abitye pran, vin chita la, pou yo ba w levanjil, pou w sispann pran fanm. Pou w chanje, pou levanjil ki sa transfòme w. Kot sa k pou kraze legliz la la? Paske Bib la deja di l deja. Men depi w preche l, ou kòmanse wè moun, kè moun kòmanse sote. Kè moun kòmanse kisa? tranble. Kounye a la, avaris fè moun levanjil dènye tan pa ka preche ankò. Se kòmsi moun yo vle pou ap viv nan tolerans, vigil. Dans le verset anba, Jezi di konsa, lavi yon moun pa depann de ses biens, fut-il dans l'abondance. Nan bon kreyòl, se pa sa w posede a k ap fè w viv. M ap repete, se pa sa w posede a k ap fè w viv. M ap repete. M ap preche kwazad a Jacksonville. Swiv mwen. E pandan m Jacksonville, m ap preche kwazad. 2 zè de laprèmidi, 2 zè rive, m fin manje konsa, mwen ouvè CNN, lè m gade m wè yon avyon rantre nan yon bilding, 2009. M di fò m swiv evenman sa. Lè m ap swiv evenman sa, pilòt ki t ap kondwi avyon, avyon se pou li li ye. Li gon mansion Texas, li gon chato a California. Li posede egzakteman 9 milyon dola nan kanè l. Men sa fè l tiye tèt li. Li di ti kòb sa twò piti m pa ka viv avè l. Paske pa bliye 2009, tande, 2009, se lè makèt la djenn. Makèt la ap desann anpil. Makèt la ap desann, li di ti kòb sa m pa ka viv avè l, li touye tèt li. Tande wi, li gen 9 milyon dola nan yon kanè l pa bezwen. Li gen yon chato, li gen yon mansion. Tout bagay sa yo peye deja. Li gen avyon prive pa l. Li di ti bagay sa l pa ka viv avè l. L oblije touye tèt li. Sa vle di, tande byen wi, lavi yon nonm pa depan de sa w posede. Aswè a la nan asanble a, gen moun ki pa gen 100 dola l ap viv. Ayayay, se pa lajan k fè moun viv. Di moun bò kote w la, se pa lajan k fè moun viv. Gen moun ki la, ki razè, men vizaj li byen fre. Lapè avè. Gen moun ki pa gon dola, ou wè vizaj li fre, reyosman sou li men di moun bò kote w la, se pa lajan, se pa lajan. Gen bagay ou wè, se pa lajan k fè l. Manman, an verite, gen kèk moun, gen kèk moun w ap gade, tèlman se pa lajan. M pral esplike w, lorsque la grâce de Dieu sou yon moun, nenpòt ti rad pakoti ou met sou ou, ou wè vizaj ou fre, vizaj ou bèl, lapè avè w, menm lè twal la pa gen non, men depi w gen gras Bondye sou ou, paske gras la kouvri yon miltitid de erè. Sa w bezwen aswè a, se pa lajan w bezwen, men se la grâce de Dieu. Li kouvri w. Oh, glory to God! Labib di nou, te gen yon nonm ki t ap viv nan tan lontan. Li te byen rich, men li santi li bezwen plis ke lò. An verite, 3 fwa, gen moun ou wè k ap pile tè a fò, epoutan k pa gen yon peni. Kè l kontan, li rejwi, ou wè vizaj li fre. Pou dabò, gen yon seri de moun Bondye fè sa menm pou yo. Lè yo razè, nan premye lè Bondye fè yo fre konsa, lapè avè, pou moun pa konn afè yo, pou moun pa konn eta yo. Nenpòt sa moun nan mete sou li, le syèl fè gras. E se poutèt sa mwen kont figi fennen. A non, m pa nan jwèt a figi fennen. M pa nan jwèt a figi fennen. M kwè mwen menm lè w pi razè, lè w fè vizaj ou pi fre. Pa vin fè okenn vizaj ou fennen a bati, mare tèt ou mouchwa, met men nan machwè w, youn pa fè Jezi fè anyen. Sa vle di, se pa sa w posede ki fè w viv. Tande byen wi. An 86, a Brooklyn, New York, yo jwenn yon jèn gason ki pann tèt li nan Brooklyn Bridge. Pann tèt li nan Brooklyn Bridge. Lè yo mennen envestigasyon pou sa misye pann tèt li a, yo pa jwenn anyen. Papa misye miltimilyonè nan Park Avenue, Manhattan. Nèg la gen yon chanm pou kont li. Ti chanm kote l ap viv la koute 5 milyon dola. Men ti milyonè a pann tèt li. Lè y ap chèche anndan chanm lakay li, men sa misye ekri, pou mwen menm latè s on lanfè m pa ka viv ladan l. On ti milyonè, li te gen 23 zan, chak fwa li gen 1 an, papa mete 1 milyon dola pou li nan yon CD. A 23 zan, li gentan gen 23 milyon de dola. Men ti milyonè a. pann tèt li, li di latè se yon lanfè, li pa ka viv ladan l. Li te gen lajan, men l pa t gen gras. Alon bagay se lagras. Ti moun mwen wè aswè a se gras ou bezwen tande. Di bò kote a se gras ou bezwen. Se la grâce de Dieu ki kapab fè w siviv. La grâce de Dieu ki kapab fè w rantre nan danje, li mete w deyò nan danje. Ou bezwen kisa? La grâce de Dieu. Oh, glory to God. E se mesaj, se sèt epik de la grâce la m ta pral preche. Men Bondye vire l. Dans le même texte du chapitre 12, dans le verset 16, gon bagay Jezi di. Jezi pran parabòl. Yon nonm ki rich. Qu'est-ce qu'une parabole? Je dois vous dire en vérité. Une parabole, c'est une vérité cachée dans une probabilité. Une parabole, kisa? C'est une vérité cachée dans une probabilité. Alò, chak fwa yo di parabòl, konnen anndan parabòl la, gon verite ki kache, kisa? Anndan l. On parabòl. Yon nonm ki rich. Li tèlman rich, li pa konn sa pou l fè ankò. Du temps ancien, lè yon moun rich, pa t gen bank de Suisse, pa t gen bank Amerika. Moun yo sere kòb anba tè, oubyen yo bati galata, yo sere l. Lè misye vin rich, li pa konn sa pou l fè, li bati galata. Menm nan tan pa m nan, m konn tande moun ap di yo jwenn ja anba tè, dyab bay ja. Se pa dyab ki met ja anba tè. M ap repete, kisa? Se pa dyab ki mete kisa? Ja anba tè. Dyab pa gen ja. Tande m. Bib la di m, misye rive yon kote nan vi l, li bati, li sere. M pral chita avè w byen pou m anseye w. Li bati, li sere. Lòske l fin bati, li sere, li pran yon chèz, li chita. Dans le texte original, li di, je dirai à mon âme. Dans le texte original, se pa avèk nanm li l t ap pale, men se t avèk kò l. Se avèk kò l l ap pale. E kòmsi l di kò m, ou mèt chita. Ou gen manje pou tout vi w. Ou p ap janm grangou ankò. Repoze w. Manje. Bwè pou jiskaske w mouri, ou p ap janm an pàn anyen. Men gon bagay Bib la di m pa di m ladan l. Bib la poko janm di m kote misye fè yon zèv nan vi l. Kote misye fè yon moun kado yon plat manje. Kote misye ba yon moun yon chemiz. Kote misye ba yon moun yon vè dlo. Men Bib la di misye bati e misye sere. Men misye gon bagay li te bliye, gon moun ki te kreye nanm nan. E moun ki kreye nanm nan di misye aswè a menm, w ap mouri. E sa ki fè mal la, lè l di w ap mouri aswè a, l di tout sa w te sere yo, di m pou ki moun y ap rete. Di moun bò kote w la, demen pa garanti. Ayayay. M ta renmen w gade moun bò kote w la nan je, di l demen pa garanti. Demen pa garanti. E asavwa, gade m kounyela. Gen yon pastè m tèlman renmen, lè m ap marye, se mwen m voye chèche l Florida, se pastè Samuel Petit-Homme, legliz du Bon Samaritain ki nan Miami, ki nan setyèm aveni nan 71. M tèlman te renmen liy levanjil pastè Samuel Petit-Homme, m voye chèche l pou l te selebre maryaj mwen. Pandan Samuel vin preche Boston, men yon temwayaj li bay. M ap nan jwèt avè n a ti pitit la, e mwen pou n gade wi. Ba ti pitit la chans li pou mwen wi. Gade, tout moun se je w se nan je m pou l ye. Fikse se mwen pou n gade. Pastè Samuel vin preche Boston, men sa l di nan temwayaj. Pandan li chita lakay li, madanm ni fin ba l kafe avèk pen l ap manje, li santi l gon bagay ki sou kè l ki di l al konte konbyen kostim li genyen. Li ouvè klozèt li, li jwenn li gen 64 kostim. Anndan 64 kostim nan, li gen 10 kostim a 600 dola. Li gen plis de 100 chemiz, soulye, souvètman. E menm kote a, li santi kè l rejwi. Li di pawòl sa, Gade mwen menm ti Samuel, Lè m vin isi, m vin isi a yon ti pakoti. Gade tout sa m posede. E kè l rejwi. Si m manti, m manti apre pastè Samuel. E li di li tande vwa Bondye. Premye fwa l tande vwa Bondye ki di sa, Samuel, Samuel, ou gen tout rad sa yo pou kò w, èske nanm ou abiye? Tout rad sa ou posede, se pou kò w, èske nanm nan abiye? Aswè a, ou kapab konpare pandan w kanpe devan m nan la. Ou tèlman gen rad nan klozèt ou. Menm lè w fè kat klozèt, toule kat plen rad, pa gen kote pou yo kenbe ankò. Tout se pou kò a. Èske nanm nan abiye? Tout rad ou achte chè, tout se pou kò a. Èske nanm nan abiye? Rad sou tout chèz, tout se pou kò a. Èske nanm nan abiye? Rad, gen rad ou achte, ou mete yon sèl fwa, 700, 800 dola. Tout se pou kò a. Èske nanm nan abiye? Ann ale. Pastè Samuel fè sik. Sik li moute. Yo mennen l Jackson. Madan pastè Samuel di li fè jounen lopital la pastè Samuel. Apre l al lakay li. A 6 è l al lakay li pou l benyen pou l tounen dòmi a pastè Samuel. Menm kote a pastè Samuel rele l, li di, cheri m, m rele w pou m di w orevwa. Li di Samuel a pa tèt ou fou. Se kounye a m fenk kite w lopital la ou di m ou rele m pou di m orevwa. Samuel di m p ap ba w manti non. Men m wè zanj Bondye yo nan chanm nan kounye a. Se yon chans yo ban mwen pou m rele w. Di timoun yo m renmen yo anpil. Di yo fè levanjil. Madanm nan di pastè Samuel fèmen telefòn nan m ap kouri vin jwenn ou. Menm kote l fèmen telefòn nan 2 minit aprè, Jackson rele madan pastè Samuel. Yo di pastè Samuel vwayaje. Ki laj li te genyen? 51 an. Di moun bò kote w la, demen pa garanti. Ki laj li te genyen? 51 an. Di moun bò kote w la, demen pa garanti. Pandan w ap fè tout preparasyon pou kò a, tcheke nanm nan. Pandan nanm nan, pandan w ap fè preparasyon, pandan w ap fè shopping pou kò a, ou kouri al fè shopping, achte tout jan de rad, tout jan de preparasyon, tout sa w ap fè se pou kò a. Tcheke nanm nan. Pastè Gesner pran madanm ni, l al shopping avèk madanm ni, madanm nan pran grocery shopping nan, li rantre anndan. Pandan madan pastè Gesner tounen, li jwenn tèt pastè a sou volan, apiye. Pastè Gesner vwayaje. Demen pa garanti. M ap preche Kwazad dè 7 a Miami. Pastè Richemond Lambert, legliz Chèche Nanm. Zanmi m asosye m nan le ministè. Pandan m ap, dènye jou revèy m ap preche pou pastè Richemond Lambert, Esther pitit li danse anndan. Li rejwi kè tout moun. Pastè Richemond di tout sa m te bezwen m jwenn li. Esther gentan fè 5 doum pou l voye Ayiti nan misyon. Lendi Esther mouri. Demen pa garanti. It doesn't matter for God. Kijan w mouri? Depi misyon w fini, ou ka ale nenpòt lè, nenpòt kijan. Depi misyon w fini, ou gen dwa sot nan lari a, yon machin frape w, se pa dyab ki manje w, lè a rive, lesyèl pran w, latè pèdi e lesyèl genyen. Kesyon m ap poze w aswè a, èske nanm ou prè? Èske nanm ou prè si Bondye fè apèl avè w? Kit mwen avè w vle, kit nou pa vle, gen yon lè n ap kite tè sa a. N ap kite l. Madan pastè Seron ap chante yon solo, Nous serons couronnés après la bataille. Pandan l ap chante konsa, li sot tonbe anndan legliz la, li ale la. Misyon l fini. Oh glory to God. Ou kapab konprann rezon k fè n ap fè sa, nou fè twòp bagay pou kò a, nou bliye nanm nan. Si gon moun ki kreye nanm nan, si gon moun ki bay nanm nan fòs, pandan tout sa w ap fè pou kò a, tcheke nanm nan non. Tcheke nanm nan non. Tcheke nanm nan non. Si misyon w fini, ou kapab sot deyò a, w ale. Men èske nanm nan prè? Paske Jezi di nonm nan, aswè a menm, ou prale. Ann ale la, kounye la, sa e temwayaj m ap ba w. Fò w pran CNN, ou tande pastè ap fè etid biblik anndan legliz li, North Carolina, yon jèn gason rale zam, li tiye 9 moun anndan legliz la. Se pa t nan vakabondaj yo te ye, se anndan legliz la yo te ye. Nèg la rale zam li, li tiye 9 la. Demen pa garanti. Manman, demen pa garanti. Depi misyon w fini, ou ka ale nenpòt lè. Granmoun kankou timoun, yo dwe preche w pou tcheke nanm ou, pou tcheke lespri w, pou si jou yo fini, pou konn ki kote w prale. Ann ale la. Pastè Mathieu ap preche yon dènye jou revèy. Gon pastè ki sot Fòtpis, tout bagay sa nan CNN. Pastè Ani sot Fòtpis, li vin nan tèmine revèy. Pandan y ap retounen, venn nan tonbe nan ma dlo, 9 moun mouri anndan yon venn. 9 moun mouri nan venn nan. Se pa t nan vakabondaj yo te ye, se pa t nan anyen yo te ye. Kay Bondye yo te. Sa vle di misyon moun sa yo fini. Depi misyon w fini, mwen vin kanpe la pou m di w, se pou w tcheke nanm ou, se pou w tcheke nanm ou, se pou w tcheke lespri w. Lòske misyon w fini, ou kapab ale nenpòt lè, nenpòt ki fason, ou kapab ale. Jan Batis ap preche, yo arete Jan Batis pandan l ap preche. Yo di Jezi yo arete Jan Batis. Jezi pa fè anyen pou Jan Batis jiskaske yo koupe tèt Jan Batis, paske misyon l fini. Misyon l fini. Misyon l fini. Tcheke nanm ou. Bèl rad, bèl kostim, bèl sesi, tout se pou kò a. Tout se pou kò a. Pafime, achte sesi, achte sela, tout se pou kò a. Di m bò kò a, tcheke nanm nan, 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 tcheke nanm nan. M ba w defi, m ba w defi aswè a. Lè w fin kite sal la, al tcheke klozèt ou pou w wè konbyen rad ou genyen. Gen rad ou gen nan klozèt la, ou p ap janm mete l sou ou, men tout se pou kò a. Èske nanm ou abiye? Èske nanm nan gen rad an rezèv? Si Bondye ta rele w aswè a, ki kote nanm ou prale? Kote w pral pase letènite? Fò yo preche w pou nanm nan ranje. Evanjelis Telor ap preche. Se yon nan legliz wi Telor tonbe. Se yon nan legliz wi Telor tonbe. Li vwayaje, tcheke nanm nan. Tcheke nanm nan. Si Bondye rele w kote w prale? Aswè a menm. Aswè a menm w ap mouri. E gon bagay Jezi di, Jezi di bala, malè ak moun ki rich pou tè a, ki pa janm fè anyen pou mwen. Bondye pa sove w pou chita nan yon legliz pou pa janm fè anyen. Kisa w fè? Kisa w fè? Ou pral kanpe devan Bondye. Jezi, ou te geri m de kansè, ou te leve m an diyite. Jezi ap di, bon, tout sa w di yo se vre. E ou menm, kisa w fè pou mwen? Wi, m te geri w de kansè. Wi, m te fè sesi pou ou. Wi, m te fè sela pou ou. Wi, m te fè sela pou ou. E ou menm, kisa ou te fè pou mwen? Kisa w fè? Di m kisa w fè pou Bondye? Sa w fè? Sa w fè? W ap pede fè kè w gwo. Madan pastè Marcus, madanm mwen, Flavie ap akouche yon timoun, se nan telefòn m ap wè li, e poutan yon mikwo nan men m, m ap preche levanjil wi. Flavie kouche lopital, e poutan m nan avyon, m pral sove nanm pandan madanm mwen kouche. Kisa w fè pou levanjil? Kisa w fè pou Bondye? Kisa w fè? Kisa w fè? Malè ak moun ki rich pou tè a, men ki pa janm fè anyen pou mwen. Kisa w fè pou Bondye? Kisa w fè pou Bondye? Kisa w fè pou Bondye? Ban m esplike w vèsè a byen. Si m ta bezwen, kankou yè swa, ou ap ponpe anlè, gon vèsè depi yo preche l anndan legliz la, tout moun manifeste. Ki vèsè l ye? Je ne mourrai pas, je vivrai et je raconterai les œuvres de l'Éternel. Depi yo di w sa, w kanpe sou pye w. Vèsè a byen esplike tèt li. M poko ap mouri pou m ka temwaye, men lè w fin temwaye, w ap mouri wi. M poko ap mouri pou m kapab temwaye, pou m di men sa Bondye fè. Men lè w fin di sa Bondye fè, w ap mouri. W ap mouri. Jean Baptiste mouri, w ap mouri. M sonje m preche yon mesaj konsa. Le guide de la prophétie di moun bò kote w ap mouri kanmenm. Yo di, pastè Makis, kote w bare sijè sa a? Yon sijè m preche nan Le guide de la prophétie, sijè a di w ap mouri kanmenm. Bon, m tèlman ale sovaj nan pawòl la. M di depi yon moun atake 60, nenpòt lè w dòmi ou la pa leve. Moun yo di, pastè Makis, w ap pete fyèl nou. M di, depi w nan eta sa, se sou woulib ou ye, lapè avè w. Depi w nan 70, se sou woulib ou ye wi, lapè avè w. Depi w ap moute 70, nenpòt lè w dòmi ou gen dwa pa leve. Se pa dyab ki manje w. Lè a rive, ou vwayaje. Kote w pè la? Ayisyen gen yon vye sistèm. Pa vin pale m de lanmò. M pa mete, w ap mouri kanmenm. Mezanmi, m pa byen tande bagay lanmò sa legliz la. Bagay lanmò sa, nou pa, w ap mouri kanmenm mwen di w. Vle tande lanmò, w ap mouri. Pa vle tande lanmò, w ap mouri. Kesyon an, kisa w fè pou Bondye? Pase la. An nou ale la. Etyèn ap preche levanjil. Pandan Etyèn ap preche, bann kreten, menm kote l ap preche a, y ap lapide nonm nan a kout wòch. Lapè avè w. E pandan y ap lapide l a kout wòch la, l pa t fè bak. Ou menm jodi a, pou nenpòt ti pwotestan tèt rat ki pale w mal, kot Bondye te ye? Kot Bondye te ye? Y ap lapide nonm nan, li bay levanjil pare. Nenpòt ti pawòl yo leve kont ou, bouch ou gentan long, ou gentan move, ou gentan prèt pou kouri. Se yon pakèt kretyen flotan yo ye, yon pakèt moun ki pa gen rasin nan levanjil, ou poko pwofonde anndan Bondye. Se lèt pou yo ba ou tout lajounen, ou anvi kouri, ou anvi kite sa. Gen yon seri de moun ki pa dwe gen mikwo nan men yo. Yo twò flotan nan levanjil. Yo san anndan. Yo pa rasine. Lè y ap lapide Etyèn, ou konn sa Etyèn di? Je vis le fils de l'homme debout. Kounye a, men Jezi kanpe, y ap lapide Etyèn, li kite yo lapide Etyèn jiskaske Etyèn mouri. Poukisa? Misyon l fini. Mwen la. Depi misyon fini, ou ka ale nenpòt lè, nenpòt ki jan. Bon mwen si m ka sove w. Gon distans ou ye ak Bondye. Sispann envite dyab nan afè Bondye. Gon distans ou rive ak Bondye. Gen bagay ki rive w se pa dyab ki fè l rive w. Papa m ranje l konsa. Otè a di sikonstans yo kapab chanje. Sa pa fè mwen anyen. Dèske se konsa li chwazi. E otè a di kisa? Plan papa! Plan papa! Bon pou mwen! Aswè a, se yon kesyon m ap poze avè w. Si se dènye sware w, kisa w pral di Bondye w fè? Men sa w pral di, ou pral manifeste. Ou leve m an diyite. Ou pase fè m pase tès la. Ou ban m degre a. Ou marye m. Ou ban m pitit. W ap ponpe anlè pou di sa. E kounye a pou ki Bondye di w, pitit fi m, pou tout sa m fè pou ou. E ou menm? Kisa w fè pou mwen? Otè la gen rezon pou l chante chante sa a. Dois-je partir les mains vides pour le séjour éternel et quitter ces lieux avides sans une âme pour le ciel? Oui, faut-il que les mains vides, je rencontre mon Pendant que des cœurs avides cherchent enfin le. Ou tcheke nanm nan? Ou tcheke nanm nan? Ou tcheke nanm nan? Gade m. Yo ban m yon istwa de Alexandre le Grand. Alexandre le Grand pral mouri. E avan sa mò, yo di Alexandre le Grand rele tous les généraux. Li di, m gen twa demann avan m mouri pou m fè. Yo di, Jenere, mon roi, ki demann? Li di, m vle tout byen m yo pou yo simaye yo atè. Dezyèm, sèkèy mwen se pou fè tout doktè, tout syantis pote yo. Yo di twazyèm, sèkèy la pou yo fè on tou agoch, on tou adwat, pou men m parèt nan chak tou. Se twa demann. E kounye a, jeneral yo di, èske w vle esplike sa w di a? Li di, se pou tout moun wè doktè pa kapab bay lavi. Si doktè te kapab bay lavi, se pa mesye sa yo ta pote sèkèy mwen. Paske se tout doktè yo pral pote sèkèy li pou tout moun wè doktè pa kapab bay lavi. Se pou tout moun wè tout richès yo. M kite tout la. Yo mache sou yo. E pou tout moun reyalize m te vin avèk de men vid. M ap retounen avèk de men vid. Glory to God. Pou moun k ap tande m, pa nenpòt vwa aswè a. Glory to God. Kit ou te gen yon peni nan bank, kit ou te gen 100 milyon dola nan bank, lè w mouri, ou pa pral a yon peni. Tout sa w fè yo, yo tout ap rete la. Byento, Bondye ap enspire nou pou nou ekri yon liv. Byento, nou pral fè sa. Byento, nou pral fè sa. Ban m fè yon ti gade m avèk atansyon. De zanmi ki leve ansanm. Youn gen yon brenn ki meble. Y al nan menm junior high, menm high school. Y al nan menm kolèj. Sot nan kolèj, y al nan menm inivèsite. Gen youn ladan ki al nan Harvard. Li soti ak yon MBA nan Harvard. Li vin miltimilyonè. E li fè zanmi an milyonè. Paske yo byen depi yo tou piti. Li pa janm deplase san zanmi an pa avè l. Depi l pral nan biznis, zanmi l akonpaye l. Se verite. E gon lè, pandan l lakay li, bèl li sonnen. Lè bèl la sonnen, lè l soti deyò a, ki moun ki kanpe devan pòt la? Se jeneral Lamò. Lamò di misye, jodi a se dènye jou. Misye di Lamò, m pa pè pou m pati avè w. Men m gon demann. Lamò di, kisa w mande? Li di, mwen gen yon jèn ti gason m byen avèk li depi nou tou piti. M grandi avè l. N al nan menm junior high, menm high school, menm kolèj. N al nan menm inivèsite. M rantre nan Harvard avè l. Mwen miltimilyonè, m fè zanmi m milyonè. M pa janm fè yon vwayaj biznis san m pa akonpaye l. M pa ka fè vwayaj sa a san zanmi an. Lamò di misye, al chèche zanmi an. Misye deplase l al kot zanmi an. Li di zanmi an, nou byen depi n tou piti. Zanmi an di, sa w di a se vre. Zanmi an di, li di zanmi an, nou al nan menm junior high. Li di, sa w di a se vre. Zanmi an di, n al nan menm high school. Li di, sa w di a se vre. Zanmi an di, n al nan menm kolèj. Li di, sa w di a se vre. Nou rantre nan Harvard ansanm. Li di, sa w di a se vre. Li di, mwen miltimilyonè, mwen fè w milyonè. Zanmi an di, wi, se vre. Li di, depi m pral fè yon vwayaj biznis, m pa janm kite w dèyè. Li di, wi, se vre. Zanmi an di, kounyela m gen yon lòt vwayaj m pral fè avè w. Li di, m avè w. Li di, vwayaj sa a, se lamò vin chèche m. Li di, non. Sa m p ap kapab fè l avè w. Misye di zanmi an pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm, m pa fache pou sa. Madanm mwen depi lè m nan junior high, m gen zye sou li. Se sweetheart mwen. Depi l piti, m ap swiv li. Menm high school. M arive marye avè l. Li ban m 3 pitit. M pa janm gade yon lòt fi ke madanm mwen. Kote ou pa prale, madanm mwen pral avè m. Li di, cheri, men lanmò vin chèche m. Èske w vle akonpaye m? Madanm ni reponn, gon bagay yon lòt moun pa ka fè pou yon lòt moun. M p ap kapab fè sa pou ou. Misye poze tèt li kesyon, èske gon moun ki renmen w vre, ki kapab pwouve w sa? Èske gon sikonstans pwouve gon moun ki renmen w? Se verite. Menm kote a toule 3 timoun yo ba l do. Misye di, m poukont mwen vre. M pa gon moun avè m. M pral travèse yon vale. Pou tout efò m fè, m pa gen moun avè m. Men lè tout bagay vle sonbre, mwen gade Jezi mwen kanpe. Lè kouraj mwen, mwen jwenn sekou. Leve de men w anlè. Men lè tout bagay vle sonbre, mwen gade Jezi mwen kanpe. Lè kouraj mwen ta vle febli, mwen jwenn sekou. Jezi, se ou ki delivre, se ou ki sove. Jezi, se ou. Se ou ki sove. Kanpe la. Misye di lanmò, m gen yon lòt demann. Lanmò di, kisa w vle ankò? Li di lanmò, m gen twòp konesans. M ta renmen moun konnen ki moun mwen ye. Èske w ban m pèmisyon pou m al ak kèk diplòm, atlis pou moun wè ki moun mwen ye? Lanmò di, si se sa w vle, pran diplòm ou. E misye pran diplòm li. Je l fèmen. Diplòm yo tonbe atè la. Li al avèk de men vid. Ou te vin san anyen. Ou prale san anyen. Tout gwo machin, gwo non, gwo non, tout sa w posede, yo tout ap rete la. Gade m, gade m. M pral fè yon kout volan. M pral wè si m te kapab pran w nan yon trap. M pral wè si m te kapab pran w nan trap. Si m ta manke poze kesyon, lè w mouri ak kisa w prale? Ak kisa w pral di m la? Ak kisa w prale lè w mouri? Ak Jezi, wi, m konn di sa. Jezi, se sa. Ak Jezi nou prale? Epoutan, Bib pa m nan se pa sa l di m. Men sa Bib pa m nan di m. Bib pa m nan, men sa l di m. Apocalypse 13, 14. Heureux les morts qui meurent dans le Seigneur, oui, dit l'Esprit. Ils se reposent de leurs travaux, car après la mort, leurs œuvres leur poursuivent. Lè w mouri, se pa sa w genyen w prale, men se sa w fè a. Ayayayayayay. Lè w mouri, se pa ak sa w genyen w prale, men se sa w fè a. Se sa w fè a k ap akonpaye w. E se poutèt sa zanj lan di Dànyèl, zye w fèmen, men zèv ou yo ap parèt avè w. Kesyon m ap poze w aswè a, ki zèv ou fè pou Bondye? Ak kisa w ap parèt devan Bondye? Sa w fè pou nanm nan? Ban m ede w. Ban m wè si m te ka ede w. Gade m wi. M ap ede w konsa. Ou leve, Ou dòmi, ou leve, ou bwose bouch ou pou kò a. Ou pran breakfast pou kò a. Ou benyen pou kò a. Ou al travay pou kò a. Ou menm arive fè overtime pou kò a. Ou vini, ou fè manje pou kò a. Ou bo mari, ou bo timoun ou pou kò a. E vwala gen revèy legliz la. Ou di kò a fatige, m pa ka vin legliz. Tout 24 èdtan, ou fè kò a kado l. E nanm nan? E nanm nan? E nanm nan? E nanm nan? Kisa w fè? Il est réservé aux hommes de mourir une seule fois, après quoi vient le jugement. Kit ou vle, kit ou pa vle, ou pral kanpe devan Bondye. E l pral mande, kisa w fè pou mwen, pitit mwen? Sa w fè? Sa w fè anndan legliz la? Sa w fè? Tout overtime sa ou fè, ou travay di, ou travay sou travay, ou pa ka reyalize anyen, kisa w fè pou Bondye? Malè ak moun ki rich pou tè a e ki pa janm fè anyen pou mwen. Kisa w fè? Kisa w fè? Kisa w fè? M kanpe devan prezans Bondye. Sa m ap di w la li plis ke verite. Si misyon m ta rive aswè a, m ap, se yon sèl bagay m ap di Bondye. M ap di Bondye, rale kaye souveni w lan. Gade tout travay m fè. Rale liv de souveni pou wè tout travay m fè. Gen kote m al preche, yo di, men pastè Marcus. Gen moun ki di, non, misye twò jèn, li pa ka pastè Marcus, paske m ap tande nonm sa nan radyo Limyè twò lontan, kijan fè l jèn konsa? Tout moun toujou panse fò m ta yon ti granmoun, cheve blan, posi. M prèske gen plis ke 28 an depi m ap preche. M gen plis de 28 an depi m ap preche. Tout radyo Limyè, Lavwa Evanjelik, pakèt mesaj w ap tande, Shalom, se pastè Marcus sa. Si jou m ta rive, se chak jou m ap di nan vi m, Bondye rale kaye de souveni w, wè tout sa m fè. Swiv kaye a. M p ap bay manti, tcheke pou w wè sa m fè. Kisa w fè pou Bondye? Pou tout sa l fè pou ou a. Kisa w fè? Kisa w fè pou levanjil? Kisa w fè pou levanjil? Pou tout sa Bondye fè pou ou aswè a. Kisa w fè pou li? Konbyen moun ou ede? Konbyen moun ou soutni? Konbyen moun ou envite legliz? Kisa w fè? Kisa w fè pou levanjil? Kisa w fè? M konn tande yon pakèt moun kanpe anndan legliz k ap fè kreten. O, misye degredje, bòs travay mwen. Lè m pa al travay, bòs la pa ka fè anyen. Kreten, bègwè. Bòs la renmen w paske w gen sante. Depi w pa ka travay, li mete w atè. Yon lòt moun fè travay la. Kisa w fè pou levanjil? Kisa w fè pou Bondye? Kisa w fè aswè a? E pitit mwen, sa w wè m di w la, ou gen pou kanpe devan Bondye. Ou konn sa k tris dan le tèks? Se paske Jezi di misye, aswè w ap mouri, tout sa w posede yo, di m pou ki moun y ap rete. Tout sa w sere yo, di m pou ki moun y ap rete. Degaje w. Ou gen yon jou w pral kanpe devan. Gen yon chante tout lajounen, m ap chante l. Gen moun ki di, Pastè Marcus, m di wi. Se chan kè m. Je ne sais pas le jour où je verrai mon roi, mais je sais qu'il me veut dans sa sainte demeure. La lumière vaincra les ombres à cette heure. Ce sera la gloire pour moi. Ce sera la gloire pour moi. Ce sera la gloire pour moi. La lumière vaincra les ombres à cette heure. Ce sera la gloire pour moi. Je ne sais quel sera les chants des bienheureux, les accents, les accords des hymnes angéliques. Mais je sais que joignant ma voix au saint cantique, Ann al avè m non. Bientôt j'adorerai comme eux. Ouya! Yes! Bientôt, j'adorerai comme eux. Mais je sais que, joignant ma voix aux saints cantiques, bientôt, j'adorerai comme eux. Je ne sais quel sera le parler éternel, mais je sais que mon âme y sera reconnue. Un regard de Jésus sera ma bienvenue. Oh! Pour moi, pour moi, souffre le ciel. Pour moi, pour moi, souffre le ciel. Pour moi, pour moi, souffre le ciel. Un regard de Jésus sera ma bienvenue. Hey! M ap travay, yon lè m konnen rekonpans pa m se Bondye. E se pou rezon sa, evanjelis Denis kanpe devan m pandan m ap preche kwazad Fort Myers. Denis kanpe, l gade m nan je, frè Fanès. Denis di, Pastè Marcus, kè m tris pou ou. M di, pou ki rezon? Dlo ap koule nan je evanjelis la. Li di, Pastè Marcus, pou jan w preche Ayisyen, lè w granmoun ou pa ka travay, ki ka w? Ayisyen se lè w kanpe yo wè w, depi w malad Ayisyen bliye w wi. Lè li di sa, m wè l ap di sa avèk yon tristès. M di evanjelis Denis, ou trè kreten nan vi w. Malgre w tris pou mwen men w kreten. Marcus p ap travay pou Ayisyen. M ap travay pou le roi des rois, le seigneur des seigneurs. Lè m pa ka travay, Bondye ap fè pwovizyon pou l pran swen m lapè avè. Se pa pou lòm, men se pou Dye. Se esklav ki touche deja. Timoun mwen, byento gen pou kanpe devan Bondye. M ba w defi kite sal la aswè a. Al tcheke klozèt ou. Tcheke nanm ou. W ap wè diferans lan. W ap di, mezanmi, gade rad mwen gen. Èske nanm nan abiye? E kesyon ki pral poze aswè a, si aswè e dènye swa yo, sa w pral di Bondye? M pral priye avè w. Sa w pral di Bondye? Si aswè a se dènye jou w, sa w pral di Bondye? Li gen pou rive. M lanse, m ba w Jezi m nan aswè a. M ba w Jezi m nan. Wi, li bon. Pran diplòm, koke diplòm nan mi. Koke diplòm, koke sesi. E nanm nan? E nanm nan? Nou fè tout efò ki genyen pou sosyete a, pou kò a. E nanm nan? E nanm nan? M pa ka di sa fò. M gen yon gwo zouzoun nan Queens. Manmzèl, se Hedness li ye. Depi moun nan gen yon ti pozisyon, l yon ti jan vin frekan. Lè l wè pastè Marcus gen efò m pa bezwen fè, li toujou se pòs gwo zouzoun, li pa pri pastè Marcus gen kèk bagay nou pa bezwen fè. Men se moun pa m li ye. M gade, m pa ka di non, m gade sèvant lan, bon m pa okipe l. Gon lòt menm depi se pwogram m ap fè k toujou la. Gon lè pandan m ap al preche kay bishop la konsa Queens, lè m gade m wè moun frape do m. Lè m vire do m, m wè se sèvant lan. M di, moun pa m, sa w gen la? Li di, pastè Marcus, jèn timoun, li fè yon kansè pwen 4, sen an gentan koupe, kansè a gentan anvayi l. Ou wè kounye a l ap mache chèche Bondye. M di, o pastè Marcus, lè m gade l, kè m kòmanse, m ta pral di yon bagay wi, m vale l glòt, paske Bondye se yon Bondye de pitye l ye, de gras, m pase men nan kou l. Nou kòmanse ap priye. Gon lè, w ap bezwen Bondye wi. Gon lè nan vi w, w ap bezwen Bondye. Gon lè nan vi w, w ap bezwen nonm sa. W ap bezwen nonm sa. Fè preparasyon pou vye jou yo. Bese tèt ou. Lorsque devant l'agneau s'ouvrira le grand livre où sont inscrits des noms des coupables absous dans le ciel pour jamais. Nous aurons droit de vivre sous le regard de Dieu. Le revoir sera doux. C'est, merci. Ah, quand tu verras. Leve men w anlè, di sa avè m. Serez-vous. Aïe, aïe, aïe. Avec nous au divin rendez-vous. Nous serons tous assis à la table du Maître, jouissant du. Les amis dont la mort nous coûta tant de larmes, sous le regard de Dieu, le revoir, le revoir sera, serez-vous, aïe, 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 avec nous, oh, Dieu. Hey, glory, hey, oh, serez-vous avec nous au divin rendez-vous. Merci Seigneur. Aujourd'hui, c'est jour de grâce. Ne comptez pas sur demain. Pendant que ton sauveur passe, saisis sa puissance. Leve men w anlè pou di sa avè m, laisse rentrer, laisse rentrer le roi de gloire. Ah oui. Merci. Ouvre ton cœur à Jésus. Oh, laisse entrer le roi de gloire. Hâte-toi, ne tarde plus. Tande byen. Wi, m se yon adoratè. M p ap ba w manti, lendi, m ap Mont des Oliviers, lòt semèn, m ap nan Nouvèl Jenerasyon, e lè m sot Nouvèl Jenerasyon, m ap pran avyon pou m al Florida. Tout mwad me a Florida. Timoun, m konnen m bay tout tan m pou Bondye. M preche anpil, m p ap ba w manti, m preche anpil. Men youn nan bagay k ap blese kè m, kè m vin egri. Nou preche moun yo, ponpe moun yo, vole, men kòmsi n pa wè okenn chanjman nan moun yo. Tout revèy ki fèt, m te fache avèk frè Fanès, apre revèy la m fache avè l pi rèd. M pa t vle wè sè entèl revèy preche, m toujou pa vle wè l. Revèy pa ka preche pou nou ret menm jan. Revèy preche fòk nanm nou reveye. Revèy preche se pou n soti jan n te ye a, pou nou vin yon lòt moun. Two souvan revèy la preche, nou pa menm gen tan pou konsilte nanm ou. Apre revèy la, nou pa wè yon chanjman vre. Tèlman revèy la fèt an kouran, an mouvman. E depi se yon revèy anyèl m abitye preche. Se de bagay m fè nan revèy la. Dirijan fin dirije bay mesaj. Paske fò pèp la tande lapawòl. Pou lapawòl bouskile nanm ou. Pou lapawòl blese w. Pou lapawòl geri w ankò. Pou vin tounen yon lòt moun. M pral priye avè w yon dènye fwa, leve men w. Aujourd'hui, c'est jour de grâce. Ne comptez pas sur demain. Pendant que ton sauveur passe, saisis, Saisis sa puissante main. Oh, laisse entrer le roi de gloire. Merci Seigneur. Ouvre ton cœur à Jésus. Oh, laisse entrer le roi de gloire. Hâte-toi. Pitit gason, pitit fi, e ou menm k ap tande. Ou fè yon pakèt efò pou kò a. Travay di, w al lekòl, pase dè jou ap etidye pou yon diplòm, pou reyisi nan vi a. Ou arive reyisi, ou nès vre, ou doktè, ou enjenyè, tout se pou kò a. E nanm nan? E nanm nan? Ou travay di, tout se pou kò a. Kisa w fè pou Bondye? Kisa w fè pou Bondye? Timoun, pandan n ap travay di pou kò a, m ta renmen n tcheke nanm nan. Moun ki kreye w la, mèt nanm nan. Mèt lavi a, mèt nanm nan. Mèt nanm nan. Fò w tcheke l non. Tcheke non. Wè kisa w fè. Si je w ta fèmen aswè a, sa w pral di Bondye w fè? Kisa w pral di Bondye w fè? Si aswè a se dènye sware w, kisa w pral di Bondye w fè? Sa w pral di Bondye w fè? Si w abitye pran Radyo Limyè chak dènye semèn jiyè m nan Radyo Limyè anyèlman. M preche de fwa pou Radyo Limyè Miami. Shalom Inter on fwa. Pafwa m konn preche de fwa pou yo tou. Men youn nan bagay m toujou ap di avèk pèp la, lè zye w fèmen, sa w pral di Bondye w fè? Sa w pral di Bondye ou fè? M pap fè w kanpe, m ap senpleman fè w bese tèt ou. Fè yon tcheke lavi w, bese tèt ou. Sa w fè? Sa w fè? Sa w fè? Sa w fè aswè a? Sa w fè? Pandan Edi vin legliz, yo di Edi pou l asepte Jezi. Edi di konsa, kite m ale, lè m tounen m ap asepte Jezi. Edi pran motosiklèt li, l vire. Yon machin frape Edi. Edi mouri alenstan. Edi pa t gen chans pou l tounen legliz. Si w santi aswè a, Bondye fè apèl avè w, m fè apèl avè w. Si w te la, ou pa gen Jezi, vini non. Vin non. Vini non. Vin pran Jezi non aswè a. Vin pran Jezi non. Jèn fi, ou pa two jèn pou mouri. Vin asepte Jezi non. Ou te mèt fèt nan fanmi kretyèn. Gon lè nan vi w, se pou met jenou atè w asepte Jezi. Papa w mèt pastè. Manman w mèt dyakonès. Ou leve legliz la. Men depi w poko janm met ajenou asepte Jezi, ou poko gen Jezi sa. Gon lè w rive, se pou di m vle Jezi pa m. M ofri w Jezi jèn fi m nan. Jèn fi m ofri w Jezi. Ou menm ki poko janm met ajenou, w asepte Jezi, aswè a m ba w Jezi. Ou leve lakay ou legliz vre, manman w se dam misyonè, papa w se dam misyonè, men èske w janm met jenou atè pou di m vle asepte non Jezi? M vle ba w Jezi aswè a wi. M vle priye avè w aswè a. M pa gen youn ki poko janm asepte Jezi. Ki poko janm di, m met jenou atè. Paske Bib la di, tout genou dwe flechi dans les cieux et sur la terre. Si w poko janm fè sa, m ofri w li wi. M ofri w Jezi wi. M swete w gen Jezi. M swete anndan w gen Bondye. M swete anndan w gen Bondye.